Sista pitit, yon masisi m bezwen kounye a. M pa bezwen bon flannè ankò. Gwo jèn fanm sa li menm, se yon sangwen. Ou pa ka sezi cheri, kòman w fè sezi a? Se serye se yon masisi m bezwen nan vi m. Paske flannè yo fè m pase mizè twòp. Lè m avè yo, medam yo pran, medam yo pran mennaj mwen, like, m pa kapab ankò mwen menm. M deside pran yon masisi. Menm si m gen zam m pa tire nou de twa la. Yes sista, son masisi m ap pran kounya. Paske m gentan konnen lè m avèk masisi m, fò m pa pran nan li. Se mwen, pou mwen sèlman l ap ye, ou konprann? Ki bagay enbesil w ap di la? Bon bèt a kòn pitit ou banm twòp pwoblèm tande pitit. Yeah, ou mèt aksepte chwa m cheri. Aksepte, ok. Bèt a kòn sou ti pak la la bèt a kòn. M ap rele w talè cheri. N ap fin pale talè. Sou ti pak la m ap ouvè m ap pwomye sèl mwen la pitit. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Pwoblèm wi! Pa pwomye sèl. Hey! Sèl se pa mwen menm. Pa ban istwa sa pitit. On bèt a kòn rele m. Oh ann al fè sèks. Hey! M di sa k pase bèt a kòn? Li tèlman pèsiste mwen oh! Tèlman touye bwa fanm sa zozo humm! M bliye si m te masisi. Oh eskize m cheri oh bèt a kòn hey! On lòt bèt a kòn ki bò kote m nan wi. M ka fon ti pale avè w, like, ka voye moun nan ale pou yon ti tan silvouplè? Hey Besti, Besti m ap rele w talè cheri. M ap rele w talè m ap pale avèk yon bèt a kòn. Sa w wè misye ap fè a yo rele yo bullshit. Bon fanm bèt a kòn pitit. M wè w chita nan telefòn la wap bay zen bagay sa yo so m gon bagay pou m di w. Nan moman an la m anvi met yon masisi nan lavi m. M pa konnen kòman wap pran sa paske m wè w vrèman nan sans mwen. M pa konnen kòman wap pran sa si wap ka aksepte nan vi m you know. Kòman wap pran sa? Wap ka jere djaz sa? Oh wi. Hey! Wap ka jere djaz sa? Wi paske m santi w vrèman nan sans mwen, m renmen w. Epi m anvi, like, m pa bezwen flannè yo ankò. Yo fè m pase twòp mizè. Gade yon pawòl mesye. Kounya lè m nan lari avè w, m konnen wap pou mwen sèlman. Men èske w gen lajan pou jere m? M ap okipe w cheri. E vre? E ki liye man? Bèt a kòn cheri vin pou men sèl ou sou mwen. M ap pran swen w cheri. Cheri, Ok bèt a kòn. Bizou patnè m, sa k gen la menm? Salut la madame. Bonsoir. Sa k gen la menm? Oh bèt a kòn. Ki jès misye ap fè m la menm? Pa kòmanse tranble la a non. Ki bagay sa monchè? Te talè la ou byen pwòp anba men. Un chien fourré pied nan tchak. Ki bagay jès misye ap fè m la? Ki jan de bagay w ap fè la bro? M ap toujou wè an pita. Ki jan de bagay sa patnè m? Ki moun sa? Ki bagay masisi sa w ban m la menm? E ti gason ye, ki bwe kò monchè men, sa w fè la menm? Etènèl. Leve kò w papa men, oh, men desann rad ou monchè. Ki jan de bagay sa misye ap ban m la menm? Sa k gen la? M bezwen konprann kisa k gen la? Kwè m pa ka konprann misye men, ki bagay stil misye ap ban m la? Koulangyèt manman w! Manje kaka djòl santi! Djòl fè! Manman! Manje atè pa di mèsi djòl kaka! Nèg la ka fout m ap fout, m ap jwe yon may menn! Bouzen an di konsa, se masisi l bezwen! Koulangyèt manman w sa te ye! Kiyès ki bouzen an? Ou fout bezwen masisi w pou papa w koulangyèt manman w! Gade yon pawòl mesye. Bagay la pral grav wi. Vwa kòman w ye la? Ou anfòm kòman mesye a ye? Ok mezanmi lakay la la. Jana al pran galon lwil la mwen. Pran galon lwil la, mete galon lwil la deyò. Men sak diri a deyò, men sak diri 4 mamit la deyò a. Pran galon lwil la, pran galon siwo kann nan deyò a pase konnen. M te vin a siwo kann la. Sak chabon deyò a wi. M pa wè siwo kann nan papa. Al anba, al kot, al anba kot se di a li te tiye yon kabrit. Di se te pou l voye 700 dola kabrit vann mwen. Ba jodi a fò m fè bouyon. Vwa eskize vwa konnen n ap fon ti bagay lakay a la. Bagay la pral grav wi. Si foukay te yon moun Marcel, jamè yo tap met lapat sou ou la. Juliana, pran 2 grenn, pran 2 grenn aranso anndan mwen silvouplè, pou n ka fè espageti a. Avèk gen isi. Lè w al tranpe sou anteray la, la al konprann, e li ka manje bon bagay lakay li. Banm jwam nan la, jwam nan la. E mouri m ap mouri, e mouri m ap mouri. Kot galon lwil la m tande w tap di a? Jera pran ga, Jera al pran galon lwil la anndan mwen. Pran ti bannann nan anndan mwen, pran ti bannann nan, e vin fri 2 grenn ladann pou mwen pou m ka manje aprè midi a. Apa pran lwil la papa? Pran siwo kann nan pou mwen anndan an. Men Marcel wap vin fè yo peze konn isit lan la, ya konn se yon afè k serye wi. Sa w ko wè manman sa, sa w ko wè, sa w ko wè, sa w ko wè, ou ko wè. Kòm yo lwe. Mwen byen pase la, wi. Yo lwe speaker anba mikwo. Ou ka lwe pou fè piblisite a pi byen. Yon ti tan. Bon, m goute tou, papa. An pasan, ou pa pot bagay de? Non, non, non. Kot galon lwil la m toujou ap di Juliana pran pou ou a? Ou pa konnen pa renmen foulay, li pa ka pa fè madan majistra. Bagay la pral grav wi. Lò e malerèz ou, ou pa gen pou. Kòman nou ye la? Sa w gen la pitit depi nan wout w ap plenyen an? Pitit, se yon ti kòb m te dwe yon moun. E ou konnen bagay yo kòman yo ye, se achte, ou gen kòb la w al peye, ou rachte ankò. Ebyen e pa konsa pitit, sa w genyen ou dwe? Pitit, yon ti kòb m te gen pou m ba yon moun, m pote l ba li, m di l pou l vann mwen yon 3 gode di a yon ti lwil, yon ti pat tomat, a yon ti somon m al bouyi, yon bagay bay timoun yo. Li fè m konnen ke l p ap vann mwen ankò non sè m. Bagay la tèlman rèd, bon e pa fòt li vre, se pa sèl mwen k te dwe l. Menm ke m pa konn ba l pwoblèm nan nan kredi, men m peye li, m panse l t ap vann mwen kòb, bon m sot nan mache a la menm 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 yon boyo m pa retire, m pa vann. Men lè w se malerèz tou, ou pa dwe twò plenyen tou non. Oh, kòman plenyen an? Gen de nivo bagay la ye, ou pa ka fè ret Bagay la rèd pou tout moun wi. Bon menm madan majistra ki la, e pa tout lasent jounen l ap goumen avèk Marcel pou de grenn bagay. A ou antre twò lwen. Ti bagay demal sou chenn ou. Majistra non silvouplè. M pa vle gen pwoblèm avèk moun nan non. Demal pou chenn sou chenn ou. Men papa, ou pa ba nou gode diri papa, men kri a anba boudaw, men wap manje kwit lan la. Wap vin pran nou ba li? M pran nou ba li ou menm? Wap vin pran nou ba li? Marcel, ou ka ba nou gode edmi, ou wè lap plenyen, li gen timoun, li ta fò tou. Nou 3 nan kay la la. Bagay la pral grav wi. Kòman nou ye la wi? Vwa kòman ye la, kòman sante a ye? Konnen nou lapè. Jana, al pran kè salami an mete sou kabann nan mwen pou pa pou rat pa manje l atè a. Al pran salami an pou mete sou kabann nan mwen. M pat konnen te gen salami anndan non papa. Pase antre. Tifi a. Pè a ti kòb la wi m pote ba ou la, ou konnen. Ekskize wi pou ti reta sa m pran. Tann dat sa m prete w yon kòb ou kenbe l nan men w. Ou kenbe kòb la men w pa janm pote kòb la vini. Pa janm pote vini. Ou pa konnen lavi w, bagay la ka dous pou l pa dous pou tout moun pè a. Ban m di w non, se pandan tout semèn nan m fè m ap vann ti komès la m ap konplete pou m wè si m te ka remèt ou li. M pa kache di w, ou wè demen si Dye vle m pral vann la m pa konnen si yon grenn sèl m ap oblije mete anba lang mwen. M pa bon menm, bagay yo pa bon mwen menm semèn sa. Men mèsi anpil wi pè a, mèsi wi. Konbyen kòb sa ye la? 700 dola wi, ou te di m konsa, si ou prete m 500 dola pou m ba ou la enterè 1000 goud. M ba ou l, m chache tout sa, m fè tout mwayen posib. Te fè kèlke jou la, ou t ap mete 100 dola sou li ankò wi. Pè a, men mèsi anpil wi. M ale wi. Ok. Papa, ou papa w ap mal sèvi a moun yo nan zòn nan lè w gon pwoblèm papa. Yo pa p ede w non. Ki pwoblèm mwen gen Jana? Ki pwoblèm mwen gen an? 500 dola nan men w papa pou fè l met 1000 goud sou li papa. Ou pa yon bon moun non. Kisa w ye nan zòn nan? Ou twò renmen lajan wi. Talè, ban m poze Marcel, kisa w ye? Gran nèg zòn nan, grandon zòn nan, lidè zòn nan sa. Wi, ou tout moun, tout le monde le connaisse. W ap aji tankou yon gran nèg la. Ou genlè pa konn sa k yon gran nèg. Ou pou di mwen sa, ou pou di mwen, ou pou di mwen kisa k yon gran nèg. Jan m wè w ap aji a la, m pa kwè se sa k reyalite gran nèg la. Èske w konnen gran nèg la se yon, gran nèg la se yon èt ki gen yon lespri de kreyativite wi. Gran nèg la menm kòb la li pap prete w, e ba ou l tou ba ou l. Li ka toujou prete w li, men jan m wè Marcel ap trete dam nan la, l ap pouse l aleksè pou l remèt la, e pa konsa non. Marcel ou konn sa se byen dotri li, yo prete l 500 dola, ou fè l met 200 dola sou li. 200 dola ou pa konn ki kòd li kase non pou l jwenn de ti 200 dola l la. E m kòmanse santi m pè pou yo rele m madan gran nèg nan zòn la. Paske m pa konprann jan Marcel ap trete moun yo menm non. Antouka mwen menm m te la m pa la, m ap vini papa. Marcel. Ok princesse ok.